Manje papa, yo m gon grangou la menm. Monchè, m grangou menm. Sa fè m 3 jou depi m pa manje. Hein? Monchè, m pa wè sa m ta fè la tou menm. Gade yon pakèt pyebwa, pa jwenn yon pye mango ladan yo. Ah, yon pakèt pyebwa menm, yon pye mango ou pa ka jwenn la menm. Sa e pa yon pye seriz? Yon pye kenèp? Yon pye zanmann wi papa. Yon pye zanmann, ah? Manje zanmann pa bon nan, m deja grangou. Ebyen, m pral kay yon matant mwen anlè, ou pral avè m? Konsa, ou konprann? Oh! Sa w gen la menm? Gade yon kòb atè a. Oh, gade. Monchè, e sou kòb boutèl ou ap bese pou pran l lan menm? Oh, bon nou grangou menm. Nou grangou kisa, nou pa prèske rive nou. Nou pa. Ah monchè, men. Antoulèka kòb papa m pa fò tande frè. Bagay. Bon, ok. Fè stil bagay. Yo, men kisa n ap fè ak kòb sa menm? Kòman sa? N ap separe kòb la monchè, kòman kòb sa? N ap separe? Wi. Bon, te di yon kòb dyab li ye menm. Oh, enben, e pa nou te di m ap ba w 15 goud ladan l. W ap ban m 15 goud. Bon, m grangou, grangou tou. 25, 25. Non papa, m ap ba w 15 goud. Si m ap ba w 15 goud. Ah, sa e kòb m mete nan pòch mwen, yo pa t menm vle menm. Ou pa vle ban m nan kòb la? Ou pa t menm vle menm. Ok, m pa. Ann ale tande papa. Ok. Wi. Sondji. Sa gen? Gade yon tenten mesye, poukisa nèg yo fè m kouri la mesye, nèg yo manke fè m kraze telefòn mwen mesye oh! Bò sou li, bò sou li.